Mezanmi, nou menm Ayisyen nou pran yon gwo kou, yon gwo desepsyon nan Repiblik Dominikèn lè n ap gade kòman ke imigrasyon ap trete yon gran sipèsta ayisyen konsa. Nou pa di ke Fantom li plis pase lòt Ayisyen k ap pase mizè yo, lòt Ayisyen y ap kouri dèyè yo. Men aprè ke tout sa ke l fin fè nan rap kreyòl, yon sipèsta rete yon sipèsta nan tout peyi, nan tout mond lan. Se sa k fè m di sa vrèman fè mal, sa vrèman touche m lè m ap gade kòman gwo Fantom, aprè tout sa ke l fin fè nan mizik ayisyen an, nou konnen kote mesye sa yo soti, sitou pou Fantom, li pase anpil, anpil mizè. E sitou pou kesyon rap kreyòl la. E nou konnen yo soti ba nan epòk kote ke moun pa t tèlman pran plezi, pa t tèlman fokis sou rap kreyòl. E yo menm, aprè tout efò yo fin fè, se pa sa l ta merite. Alò, kesyon n ap poze, poukisa Fantom li menm, li pa oblije lage l yon lòt kote, e nan yon lòt peyi kote ke y ap respekte Ayisyen, kote ke omwen yo ka ba l yon bout papye, poukisa li oblije rete Repiblik Dominikèn? Se grenn kesyon sa mwen menm m ap poze tèt mwen, e m panse gen anpil nan nou tou e ki ap poze l, petèt gen youn nan nou oubyen ki gen repons lan deja, oubyen petèt gen youn nan nou ki petèt konn tande kote Fantom ap bay petèt kèk esplikasyon sou rezon ki fè se Repiblik Dominikèn egzakteman sèlman li rete. M panse atis la ta sipoze chèche yon peyi, egzanp gen Kanada, gen, bon, pito l t ale zòn Chili ou Brezil, m ta di sa, paske yo t ap ba l respè, t ap ba l valè, m panse l t ap jwenn papye pi rapid, pou l pa t ap sibi jan de aksyon sa yo, lè w ap gade antanke gwo sipèsta, pou y ap filme w, kòman ke imigrasyon ap vin pran w, e se pa papye a l pa t ka jwenn, se paske y ap imilye Ayisyen. N ap mande poukisa Fantom, èske se mwayen l pa gen, oubyen pou ki rezon l oblije rete Repiblik Dominikèn, pandan li konnen ke a nenpòt moman yo te kapab imilye l konsa. Bagay la di, mezanmi. Alò, si yon moun gen repons lan, na ede m. E konsa, si yon moun tou ki pi pwòch sipèsta a, ki ka fè nou jwenn rezon an, la fè nou jwenn li. Nou di w mèsi paske w t ap swiv Citadel TV. Swiv avè nou kòman sa ap pase. Bagay la di.